voye tout bagay ale byen. Si nou kòmanse l fè, pran anpil moun la ki anpil strès, nou pa panse paske depi w reponn pou fil pou moun nan, se sou strès ou mete moun nan. Pa mande Bondye si moun ki t ap fil pou li a gentan gen moun y ap rele, ou mete moun nan sou plis strès. So depi w gentan pran angajman sa, fè swivi w. Ou pa konnen al yon kote, al mande yon moun ki sa w wè, èske w wè ki dokiman yo bezwen la, y ap ouvè app la pou w, y ap gade. Paske bagay yo ap, jou ap mache la, men gentan pral le premye la lòt semèn nan la, siman mèkredi, premye mas. Ok? Li vrèman, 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 e gen anpil moun ki pa ka dòmi la, nan moman. Nou pa ta panse sa. M konnen gen sponsor ki ap pran presyon, men nou menm tou gen moun tou nou mete nan kouri la ki pa ka dòmi. Poukisa w ap al yon kote w peye yon 200 dola? Gen kote menm m wè gen moun k ap pran menm 175, 150 dola. Ou vle fè l pou kont ou, ou pa menm konn fè l menm. Nou vle fè l pou kont ni, nou pa ka fè l. Ou konprann? Silvouplè, wè si nou kapab fè, pase men al gade, al ouvè pou gade imèl, gen moun ki di yo pa konn kijan pou imèl, gen moun ki di non m pa.